Yo, sa pa Dexter k ap vin la, men. M sonje misye, misye te konn disip mwen. Yo, Dexter. Sa k gen la baz? Poze, frè. Sa k regle menm kolòn, sa k fèt menm? Ah, ou konnen, tout bagay trankil. M pa gen kontwòl ou menm non, sa k regle menm nan inivèsite a, kòman w ap bouje baz? Ah, m ap met may menm, e kote pa w la menm? Ah, tout bagay byen wi baz, tout bagay nòmal ou konnen, n ap bouje trè byen baz. Bon bagay konsa l ye frè m. Ebyen sa l ye wi kolòn mwen. Ah, kòman lòt moun yo ye menm? Oh, e pa la misye ale menm, sa misye fè la? Misye konnen menm pa gen bras nan peyi l ap vin mande m oh kijan inivèsite a ye. Fawouche nèg la ap fawouche m menn. Nèg la konnen m al nan egzamen m pa menm reyisi menm kounya nèg la vin mande m sa m fè a inivèsite menn. Fawouche nèg la ap fawouche w menn. Bay menn. Misye dezabiye m nèt wi menn. Li pran chèn mwen, li pran telefòn, m te gen yon mont nan men m li pran l menn. Men mon transfè ap voye mwen menn. M pa ka rele moun nan pou m di l ke m jwenn nimewo a paske yo pran tout bagay mwen menn. Men kòman misye voye w la, èske kòmsi lan se zam misye ale sou ou oubyen nan ki sans? Misye pa rale zam sou mwen. Ale si m fin ap esplike l bagay la byen rapid vit, li fè yon sin epitou, w tande a, li dezabiye m, li pran tout bagay. M pa ka fè anyen paske m pa konn sa nèg la gen anba rad li menm. Baz, m pap ba w manti, si e te mwen menn, se sou fyèl mwen misye t ap pase wi menn, m jire devan Bondye frè. Wè si se sou mwen, sou fyèl mwen misye t ap pase baz. Sou fyèl mwen li t ap pase pou misye rive sou mwen frè. Misye pa t ap ka rive sou mwen menn. Yo ret jan w ye a. Ret jan w ye a. Bon. Yo, yo retire sa nan pye w la mwen menm. Retire sa nan pye w la mwen frè. Chèf la m pa kapab non chèf la.